bonswa, depandamman lè w ap gad ti videyo sa. Donk, m panse ke depi nou wè figi sa, nou tou wè se Fridou Actualité TV HT ki antre nan lakay nou pou pote pou ou yon nouvèl videyo ki pral kote ke nou pral pote pou ou 3 konsèy e pou kapab aplike yo, pou kapab ede chanèl ou a grandi pli vit ke posib. Gen yon chanèl YouTube, nou kwè ke se yon posiblite pou tout jèn ayisyen, e ke se swa nasyonalite w, ou kapab gen yon chanèl YouTube. E ke nou kwè, nou konnen tou, gen yon chanèl YouTube, gen anpil bagay ke w ap bezwen konnen. Ok, gen yon seri metòd e ke depi w konnen yo, ou aplike yo, sa ap pèmèt ke chanèl ou a kapab grandi plis rapid. Donk nou pral pote pou ou 3 konsèy la, kote ke nou pral di w gen 3 bagay, depi w fè yo, sa kapab anpeche chanèl ou a grandi. M panse ke ou menm ki deja kòmanse gade videyo a, rete branche e ke pou kapab tande 3 konsèy sa yo e ke si w aplike yo, m kwè ke w ap wè chanèl ou a kapab ap grandi ofireyamezi e pli vit ke jan w te panse l la. Ok, kreye yon chanèl YouTube se yon bagay ki trè fasil, se yon kont Gmail ke w genyen e ke avèk kont Gmail sa a, kisa w fè, ou pèsonalize l epi ou valide l. E m kwè ke gen anpil moun m panse ki genyen chanèl YouTube e ki pa janm valide yo. Ok, pa bliye ke ou menm ki gen yon chanèl YouTube e ke ou pa valide l, YouTube pa konnen w kòm YouTuber, ok. Premye bagay ou dwe fè, lè w gen yon chanèl YouTube, ou sipoze valide l. Ok, nou pral kòmanse avèk 3 konsèy yo pou ou, n ap pote pou w la yo. Premye konsèy la, kisa l ye? Pa bliye ke lè w fin gen yon chanèl YouTube, ou sipoze mete travay ou sou li. M kapab di videyo ou sou li. Ok? E lè w ap mete yon videyo, premye konsèy m ba ou, e ke ou dwe mete yon tit e ke ki pa kòde. Lè nou di pa kòde, yon tit ke tout moun depi moun nan parèt, se premye konsèy la sa, depi moun nan parèt, li kapab wè tit videyo w lan. Oubyen, depi moun nan al sou YouTube, se yon bagay l ap chache, depi l tape tit videyo w lan, e ke li tape yon tit e ke l ap chache, epi videyo la kapab monte nan tit ke l ap mete, ke l mete ke l ap chache a. Donk, pou rezon sa, nou vle ke ou konnen ke lè w ap ekri tit yon videyo ke w ap mete sou chanèl ou, ou pa sipoze kòde tit la, ou pa sipoze ekri an abreje, ou pa sipoze ekri yon fason kote ke pou moun, lè yon moun swa ta tape yon tit ke l ap chache. Pa egzanp, ou menm ki konn fè yon resèt, ou pa egzanp, si w ap fè yon resèt, kòman pou yon moun fè yon remèd pou vant fè mal. Donk, lè w ap ekri yon tit konsa, fòk ou kapab ekri yon tit kote ke lè moun nan tape remèd pou vant fè mal, e ke videyo la kapab monte pou moun nan kapab wè videyo sa, e kote ke moun sa pral li videyo sa pou l kapab chache sa l te bezwen an. Ok? Donk, premye konsèy la, se ke lè w ap ekri tit videyo w lan, tit videyo w lan dwe eksplisit, e se lizib, e ke ki pa kòde, m kapab di, gon pakèt moun k ap met tit nan yon videyo YouTube ki ap mete, yo abreje sa ap ekri yo, donk se yon bagay ki kapab anpeche chanèl ou a grandi. Dezyèm konsèy la, donk nou pral rapid, rapid, dezyèm konsèy la, se ke ou pa sipoze mete yon tit ki pa gen rapò avèk kontni ke ou mete an. Pa egzanp, yon moun la gen dwa mete yon tit videyo, pa egzanp, yon moun ki wè yon feyton ap mache trè byen, e ke li konnen ke si l pran feyton sa l met sou chanèl li an, donk li kapab pran copyright, li kapab peye yon konsekans, kisa l fè? Li pran tit feyton sa, li mete, epi swa l pran yon minyati kote ke li mete sou chanèl li an, ki gen rapò avèk yon videyo, poutan tit li an, se pa sa ditou, ok. Tit li mete a, lè moun al klike nan videyo a, lè l al gade, lè l parèt, sa l te panse ke tit lan te di an, se pa sa l vin ditou. Konsèy sa nou pote pou ou, pa mete yon tit videyo e ke nou konnen ki pa gen rapò avèk kontni an. Kontni an se videyo an. Pa mete yon tit, pa egzanp la, swa, bon, swa, m ap pran egzanp avè w, pou yon moun, pa egzanp la, ou mete òfelin. Se yon feyton ke m panse ke Wilmix Production sòti, Òfelin. Swa ou pran yon foto aktris, yon aktris yo ou mete, epi ou ekri tit la Òfelin. Epi lè moun nan al klike, li panse se feyton sa li pral gade, lè l klike sou li, lè l rive, li wè sa w mete, kontni ke w mete a, li pa gen okenn rapò avèk tit videyo w lan. Donk moun sa li kapab rive, li klike sou videyo w la, epi li kite w, li vire l ale, li pa abòne avè w. Twazyèm konsèy e ke nou pote pou ou, se kesyon sou minyati yo. Donk nou wè yon pakèt moun, pafwa yo pran yon seri minyati. Minyati lan, li trè trè enpòtan, li trè efikas via atirans e ke yon moun kapab genyen pou al gade yon videyo ke w mete. Ok? Minyati lan, li trè konte, minyati lan trè konte, ok? Donk, lè w mete videyo w, e ke lè w gen yon bèl minyati ke w mete, sa kapab fè yon moun anvi al gade yon videyo ke w mete. Men, li enpòtan tou pou lè moun nan minyati l wè a e ke li gen rapò avèk videyo ke w mete a. Ok? Nou te sot pale w kote ke lè w pran yon tit ke w mete ki pa gen rapò avèk videyo a. Donk kounye a n ap pale w de yon minyati ki se youn nan yon, bon, kòman m kapab di sa, youn nan estetisite ke chanèl ou an kapab genyen. Pa egzanp, lè w pran yon minyati ki bèl, ou mete sou yon videyo, e ke lè moun nan parèt li wè yon minyati, donk, pa bliye ke yon minyati kapab se yon bagay ki fòse yon moun al gade yon videyo, ok? Donk, tout moun ki se youtubè sipoze konnen ke kisa ki yon minyati. Yon minyati se yon foto ki sòti nan videyo la menm, e ki swa yon screenshot oubyen swa aktè oubyen k ap pwodui an, ki travay nan videyo sa, epi ou kapab tire yon foto l, epi ou mete kòm yon minyati, donk, nan yon pati nan videyo a. Donk, minyati lan, li dwe gen rapò avèk videyo a. Pa pran yon minyati ou mete, pa egzanp, w ap prepare yon vyann, epi ou pran yon minyati kote ke ou ta mete yon minyati, swa kote de moun ap goumen, swa de fi oubyen de gason ap goumen, pou ta montre, pou ta fè moun pran kou al gade videyo a. Epi lè moun nan al klike sou minyati la, li wè lè l rive minyati, lè l fin gade, lè l al gade videyo la, li wè ke se yon vyann ou t ap prepare, se pa yon minyati ki gen rapò avèk videyo a ditou, e ke m kwè ke sa se yon lòt bagay ki kapab anpeche chanèl ou a grandi. Moun nan ap rive, li kòmanse gade, li p ap fin gade, epi l ap vire l ale, li p ap abòne avè w tou. Ok? Donk, pa bliye ke lòt konsèy m ap pote pou yon dènye konsèy, donk se nou menm ki fèk kòmanse jodi an la e ki te la deja, ki potko konn sa, pa mete videyo moun sou chanèl nou, ok? Pa mete videyo moun sou chanèl nou. Donk se dènye konsèy m ban nou e ki pa t nan pwojè m pou m te di nou, men alafen, mwen wè l trè enpòtan pou m pote l pou nou. Di nou, silvouplè, nou menm ki gen yon chanèl YouTube jodi an, lè n ap fè ti videyo nou, fè ti videyo nou pa nou, epi al sou YouTube Studio, chache mizik e ke YouTube mete disponib pou tout YouTuber yo, pran ti mizik nou timoun, mete nan videyo n ap fè yo, pa pran mizik moun, n ap peye konsekans lan trè chè, ok? Paske jodi an la, gen de moun ki gen dwa ba w yon copyright, ok? Li pa gen enpak sou chanèl ou. Men konsa tou gen moun k ap ba w copyright, w ap bezwen 3 mwa pou copyright sa fini, 90 jou. M pran youn deja, m te pran youn deja, lè sa a m potko monetize, donk m te pran youn deja. Men jodi an la, fòk m di nou timoun, m p ap pran nan copyright. M ap pran nan copyright wi, men se pa yon copyright k ap gen enpak. Donk, m ap ka retire l tou pou kale. Ok? Donk pa bliye ke nou te pote 3 konsèy pou ou. Nou di w ke lè w ap mete yon videyo sou chanèl ou, ou pa sipoze mete l san tit. Ok? Pa mete l san tit. Gen moun ki ret pran videyo, li telechaje l sou chanèl li san tit. Kon sa, chanèl ou ap rete la, l ap paralize. Ok? Gen moun tou ki mete yon tit ki pa gen rapò avèk videyo an. Chanèl ou ap paralize. Gon moun ki pran minyati, li mete ki pa gen rapò avèk videyo an. Donk, sa kapab rann chanèl ou a, moun pa janm abòne avè l, moun nan ret rive l kòmanse gade, epi l vire l ale, li pa abòne avè w. Donk, se te Fridou Actualité TV ki te rantre lakay nou. Donk, m kwè ke chak moun ki pral gade ti videyo sa ap kite yon kòmantè pou nou, ap kite yon like pou nou, e sesi ap ban nou pataj tou, paske m panse ke m merite sa, n'est-ce pas? M kwè ke m merite sa. Pa bliye tou, ou menm ki pral gad ti videyo sa, m panse ke w ap jwenn bagay ladan l ki pou ede w grandi. E pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, kontinye fè sa. E avan w ale, fòk nou di nou tout mèsi tou, paske jodi an, Fridou rive kote l rive a la, se ou menm. M panse ke w ap toujou kontinye ede nou, w ap toujou kontinye pataje videyo nou yo pou nou, lè w ap gade yo, kite ti reklam yo pase pou nou, pou nou kapab avanse vè lavan. Mèsi, m panse ke pou yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw. Bizou pou nou medam, epi patnè m yo, menm jan m te konn toujou di l lan, m kore nou trè fò. Ok, tchaw.